otorite politik, judiciaire et religieuse, membres de la presse et parlée, écrite et télévisée, camarades de l'Association des journalistes indépendants d'Haïti, AJI, famille, fans et amis de Néhémie Joseph, mesdames, messieurs. J'aurais bien aimé que cette prise de parole ait été inscrite dans un contexte tout à fait différent que celui qui nous réunit aujourd'hui. J'aurais bien aimé qu'on ait été là, soit pour célébrer une victoire ou pour partager ensemble un quelconque moment de joie. Mais malheureusement, la vie en a décidé autrement. Disons mieux, les criminels en ont décidé autrement. Un peu comme Malherbe dans ses stances à son ami Dupérier ayant perdu sa fille, nous savons tous que la mort a des rigueurs à nul autre pareil. On a beau la prier, mais la cruelle qu'elle est se bouche les oreilles et nous laisse crier. Oui, nous savons tous que la mort est un passage obligé, mais rien ne laissait présager que notre frère, notre ami, notre entraille allait nous laisser si tôt et si tragique. Ils ont assassiné Néhémie pour détruire un rêve. Ils ont assassiné Néhémie pour faire taire le tambour de la vérité. Ils ont assassiné Néhémie pour nous plonger dans une méga panique afin de nous dissuader d'agir. Ils ont cependant oublié que l'assassinat n'a jamais changé l'histoire du monde et que pour ceux-là qui luttent, il n'est qu'un coup isolé qui n'arrête pas le combat de la vie. Mesdames, Messieurs, mwen kwè se menm sa k ap travèse m nan k ap travèse nou chak ki la a. Lanmò Neyemi pa kite nou youn endiferan, paske tou senpleman nou pa t swete wè kolaboratè nou an kite nou bonè konsa, e sitou nan yon kondisyon, alò sitou nan kondisyon li kite nou an. Néhémie Joseph, pitit Mibalè, se te yon jounalis ki te renmen metye a anpil. Lapli, solèy, katouch, kawoutchou k ap brile, barikad, pa t konn fè l pè depi se pou l al chèche enfòmasyon an pou l bay pèp la. Li te gen yon koz li pa t janm sispann defann nan mikwo l, se koz Mibalè. Pwoblèm kouran, pwoblèm fatra, pwoblèm dlo, pwoblèm abi y ap fè moun, pwoblèm ASM, pwoblèm kòripsyon. Se te pou sa yo Néhémie te konn goumen. Outre sa passion pour le journalisme, il a également été professeur de bactériologie et biochimie. Un homme de cœur, un visionnaire qui a surtout voulu utiliser son micro pour fouetter l'orgueil de nos hommes politiques, surtout les inciter à utiliser les maigres ressources de l'État pour développer le pays, pour aider les plus vulnérables. Tout ce que voulait Néhémie, c'était une autre société où les problèmes sociaux de base sont résolus au bénéfice de la majorité. Une société où la corruption n'aurait plus droit de cité. Peut-être que c'est à cause de cette lutte qui dérange qu'il a perdu sa vie. Vous savez tous, pas vrai? Les inconscients, les patripoches, les corrompus, ils sont nombreux et puissants. Ils ont pas mal de bras opérationnels pour exécuter les patriotes et les visionnaires. Wi, m rete kwè pi gwo peche Neyemi se te wè yon Mibalè k ap bouje, se te wè yon nouvèl Ayiti. Pi gwo peche Neyemi se te pasyon l ak angajman l nan metye l ap fè a. Pi gwo peche Neyemi se te denonse byen wo deriv anpil moun ap denonse tou ba. Se domaj li mouri pou peche sa yo. Les assassins de Néhémie sont lâches. Ils ont tué quelqu'un qui n'avait que sa bouche et son micro comme arme. Ils ont tué quelqu'un qui se considérait comme l'ami de tout le monde, qui ne cultivait de la rancune envers personne. Et c'est à ce titre que Néhémie est mort. Mesdames, Messieurs, Néhémie est mort parce qu'il ne croyait pas avoir d'ennemis qui le détestaient au point de vouloir lui ôter la vie. Néhémie est mort parce que justement, il ne savait pas que cette terre qu'il a vu naître serait celle qui boirait son sang. Pandan dlo sa nan zye nou, nan zye m, nan zye frè m ki nan AJI yo, nan zye tout otorite politik ki la, tout moun ki nan relijyon, tout moun ki vini, m ap pwofite pou m rasire nou, Neyemi se pa dènye moun y ap touye. Paske nou chak ki la a, se vre, Neyemi tonbe, men sensèman batay la ap kontinye. M ap di asasen Neyemi yo, mwen gen yon move nouvèl pou yo. M ap di kowonpi yo, jenès la voye yon move nouvèl pou yo. M ap di lajistis, popilasyon mibalezèn nan ak laprès, gen yon move nouvèl pou yo. Nou mèt kwè m, san Neyemi p ap koule pou granmèsi. Pawòl verite yo p ap sispann pale, non Neyemi pa pral grandi lis. L'enquête se poursuit. Paske batay Neyemi Joseph t ap mennen an, se yon rèv nou tout t ap pote e ke n ap kontinye pote menm aprè lanmò l. Pou lanmou nou pou kominote n, pou peyi a, n ap kontinye batay sa a san pè, san ankenn krent. M vle pwofite remèsye sila yo ki pa lage Neyemi depi lè dram lan. Sitou manman l ak madanm li. Mèsi ak sila yo ki pa lage nou menm ki anndan estrikti sa a ki rele AJI a. Mèsi ak sila yo ki pa janm lage Radyo Panik FM nan moman difisil sa a. Près la pran kou se vre, men se tout popilasyon an k ap kriye paske se jan pwovèb kreyòl la di a, Nen pran kou, je kouri dlo. Tanpri pa lage nou pou kont nou nan batay sa, paske se nou nou genyen. Pa lage fanmi an, toujou pase sipòte yo, y ap bezwen prezans nou. Néhémie Joseph, c'est un tambour qui ne cessera jamais de résonner au rythme de la vérité. C'est une conviction qui ne mourra jamais. C'est un modèle de courage qui ne sera jamais oublié. Néhémie frè m, zanmi m, konfrè m, Néhémie, si m te panse lavi t ap kout konsa pou ou, m sèten gon seri de diskisyon nou pa t ap janm genyen. Gon seri de deba kontradiktwa nou pa t ap janm genyen sou ansanm de moun ki n fè ke itilize mèg mwayen peyi sa genyen pou yo vin pi rich, epi pafwa nou konn ap eseye parèt kleman anvè yo. Néhémie, frè m, zanmi m, konfrè m, zantray mwen, travèse nan lapè. Wa va padone nou si chak fwa nan site non w ou oblije vire gad dèyè, paske dife flanbo w te limen an p ap janm etenn. M vle w kwè nan sa, kèlkeswa sa k rive. Si se a manman m, a papa m, ak frè m pou m batay pou jwenn jistis, m ap batay ak yo. E si m mouri, lè w rankontre m, w a ban m akolad paske m te mouri pou frè m, zantray mwen, zanmi m, ke yo touye devan je tout moun Mibalè e tout moun la konnen moun yo. Sèl lajistis ki pa janm tande non pèsonn. E se domaj, jodi a m vin la kostim sou mwen pou m ap mennen Neyemi ale. Pandan ke gen yon pakèt moun ki te dwe ale avan. Kòm yo toujou di bon pa dire. Pa fè somèy zantray. Ou kite yon vid ki pap janm konble. Yon dlo ki pap janm seche. E plizyè milye kè ki pap janm rekonfòte. W ap kontinye viv nan nou chak, Neyemi. Lanmou nou gen pou ou a pap chanje. E lè n ap konte, w ap toujou pami nou. Paske n te di n ap kòmanse ansanm, n ap fini ansanm, qu'il pleut, qu'il tonne, qu'il neige. Alo Neyemi, kòman lari a ye? N ap ka travèse? Ebyen, asasen yo nan Mirebalais koz nou p ap janm tande vwa sa ankò. Nou p ap janm tande non sa k ap pale ankò. Nou p ap janm tande non sa k ap klere antèn nou, k ap klere chemen n, k ap enfòme nou, k ap di nou kòman pou n leve nan maten. Èske n dwe pran lari a paske yo pa vle nou konnen sa? E nou tout ki la a, si pou Neyemi jwenn jistis nou pa pare pou n kontinye batay, ebyen kite m tou di nou, gade m byen, m se sèl moun k ap kontinye lit la. Neyemi anpil love, anyen pa chanje. Bon vwayaj gran frè.